Sa k ap fèt tout moun, byenvini sou chanèl mwen an ki se Jaylou TV. Jodi a, mwen retounen back avèk yon lòt bèl videyo pou nou guys. Videyo jodi a, se kote m pral pataje yon resèt ansanm avèk nou pou moun k ap soufri avèk maladi emoyid. Ok, èske ou ka trete emoyid? Yes, ou kapab trete l. Gen moun ki chwazi fè operasyon, men si toutfwa ou pa chwazi fè operasyon, ou kapab trete l avèk remèd natirèl. Pandan w ap gade videyo sa, m ap mande w pou pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la, e si se te sou Facebook w ap swiv mwen, pandan w ap gade videyo a tou, m ap mande w pou pa kite paj la san w pa abòne. Mèsi paske w fè sa, Bondye beni w. Mwen pral prezante w kèk engredyen ou kapab itilize pou w kapab jwenn solisyon avèk emoyid. Premye engredyen m ap prezante w, li se lay. Nou konnen lay, mwen gen 5 grenn lay la. Nou konnen lay li se yon antioksidan, antibakterya, anti-enflamatwa. Mwen pral montre w kòman w kapab itilize lay. Lòt bagay ou kapab itilize ki se lwil doliv. Nou konnen lwil doliv li se yon antioksidan, anti-enflamatwa. Apre sa, lòt bagay ki se tea tree oil, ou kapab itilize, li vrèman bon. Apre sa, se lalwa. Mwen gentan lave ti moso lalwa m. Ok, mwen gen 2 nan remèd sa yo ki vrèman pwisan pou emoyid. Lalwa a, nou konnen lalwa li se yon antioksidan, antibakterya, anti-enflamatwa. Si toutfwa ou gen emoyid, w ap pran yon ti moso lalwa, w ap kale l, epi w ap pran glè a ladan l. Sa nou rele jèl la. Ok, ou pran jèl lalwa a, ou wè, ou pran jèl la, epi ou lave men w, ou mete yon gan epi ou fin lave ti pati twou dèyè a, epi ou aplike ti glis lalwa sa a ladan l. Èske l ap brile w? Wi, l ap brile w, sa pa vle di paske li brile w la pou pa fè l. L ap fè, l ap ede w anpil, epi w ap jwenn solisyon ansanm avèk emoyid la, li travay rapid. Ok, kounye a, lòt bagay mwen pral montre w ki vrèman efikas, k ap travay pi rapid, mwen pral montre w kòman pou w prepare l. W ap bezwen 5 grenn lay pou w kapab fè remèd sa. Mwen pral montre w kòman w ap prepare remèd la. W ap bezwen 5 grenn lay, si toutfwa yo gwo, si yo pa gwo w ap bezwen 6. Ok, w ap gade la, sa se rache m ap rache l, paske w ap bezwen pou lay la rache byen fen, ok. Mwen pa vle pou videyo a twò long, lè m fin rache tout, m ap montre w. Ok, kounye a mwen fin rache lay mwen byen rache. Se konsa w ap fè lay pa w la tou, lè pou fè remèd la pou emoyid la. Kounye a vini nan twalèt la ansanm avè m pou kapab wè kòman pou prepare l. Ok guys, kounye a nou nan twalèt la, nou pral montre w, sa se yon, li rele seed bath, ok, gen moun ki itilize l apre yo fin fè timoun pou kapab pran vapè, oubyen ameriken yo itilize l tou pafwa yo bay, yo rele l, m kwè VJJ steam, ok, yo yon ti jan chofe ti bagay la, ok, sa se li menm ou plase sou bouch twalèt la. Mwen plase l. Kounye a, m ap mete lay la ladan. Mwen vide lay la, m pa konnen si ou wè l byen. Ban m wè si m ka avanse l. Yes, ok. Kounye a la, sa se dlo. W ap bezwen dlo bouyi. Mwen mete dlo a ladan. Ou p ap mete anpil. Sa se kantite dlo mwen mete a. Epi, kounye a, w ap chita sou li. pou 10 a 15 minit. Si toutfwa, emoyid la te konn ba w pwoblèm tankou li te konn fè w pa ka mache byen, ou gen anpil doulè, aprè ou fin pran sa, ou fin pran vapè sa, ou p ap santi w menm jan an ankò. W ap fè l, m kwè sou yon semèn, ou dwe jwenn rezilta ansanm avèk emoyid la. Aprè ou fin pran vapè sa, w ap pran yon ti lwil doliv, ou wè m sot montre w talè a, w ap pase l kote emoyid la ye a. Aprè sa, w ap santi w nòmal. Mèsi paske w t ap gade videyo a, se te zanmi w Jay-Lou, pa bliye abòne, pataje, kite yon kòmantè pou mwen. N ap wè ankò nan yon lòt ti videyo. Bye!